Hello, bonjou, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, miniature la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Yes, gen anpil fi ki renmen bwè alkòl lè yo genyen doulè règ yo pou yo kapab eseye diminye doulè la. Sa a se yon bagay ki ka nwi sante w e ogmante doulè la. E jodi a m pral pale de kisa pou manje, kisa pou pa manje lè ou gen règ ou e ki rezon ki fè fi yo gen doulè règ epi m pral ba ou solisyon an. Èske w te konnen gen anpil fi yo panse se nòmal pou yo kapab gen doulè règ, sa nou rele dismenore nan langaj medikal la? Poutan, chak fi ki genyen doulè règ yo ta sipoze ale lakay doktè, sa pral depann de ki tip li ye, gen konsèy li ka swiv oubyen gen trètman osi e ke doktè la li menm li kapab e bay nou. Gen anpil fi tou lè yo gen doulè règ yo, swa yo bwè medikaman, genyen tou ki konn bwè alkòl paske selon sa yo di, yo di ke lè yo bwè alkòl sa ede yo diminye doulè lan, sa se yon bagay ki ap deranje estoma ou. Jan m te di l nan dènye videyo ke m te poste a, ok, medikaman yo menm yo aji sou estoma e li ajoute sou sa yo ke lè ou vin bwè alkòl sa agrave paske se 2 faktè risk pou yo kapab, pou ou kapab fè ulcère d'estomac, ok, e sa li menm li esplike poukisa anpil jèn fi jounen jodi a yo genyen ulcère d'estomac oubyen yo genyen pwoblèm nan estoma yo. Gen anpil jèn fi ki genyen doulè règ, doulè nan senti, sa kapab vini pandan règ la osinon 1 a 2, 3 jou avan règ la. Doulè sa li menm li kapab atenn yon somè premye jou règ la epi li diminye 2 a 3 jou aprè. Li konn pran yo anba vant lan e li konn reponn yo nan do ak nan janm. Kounye a, ki siy avèk sentòm ki akonpanye l? Moun nan li menm li ka gen doulè sa yo epi li akonpanye de tèt fè mal, kè plen, konstipasyon oubyen dyare, doulè nan kolòn, moun nan li al pipi souvan, li fatige, li gen malèz, vomisman yo yo ra, pafwa li konn gen boul san ki konn sòti deyò. Kounye a, konbyen tip de doulè règ ki genyen? Li genyen primitiv avèk segondè. Primitiv la li menm ou obsève l nan fen adolesans oubyen lè ou ap antre nan ventèn. Erèzman, anpil fi li diminye avèk laj, sitou aprè gwosès, se sa k fè nou konn wè anpil fi di depi lè yo fin fè timoun yo pa gen doulè règ ankò. Ki faktè kounye a ki kapab kontribye avèk doulè règ primitiv la? Mank egzèsis, move pozisyon matris la, angwas nan moman règ la, e avèk sa ke moun nan li menm li ap bwè avèk manje. Kounye a, faktè risk doulè sèvo yo se lè moun nan li menm li fòme bonè, lè règ la li menm li long epi anpil, e si moun nan li menm li konsome tabak, alkòl pandan anpil fi li menm li ap bwè l pou pase règ se agrave ke ou ap agrave doulè règ la. E genyen tou manje sikre a ki gen anpil grès, manje ki gen anpil grès, e sa yo a lorijin pwostaglandin enflamatwa. Pwostaglandin nan, li menm sa li jwe yon wòl ki pèmèt aske san li evakye. Pou sa li menm li fèt, fòk matris la li menm li kontrakte e se sa ki a lorijin de gwo doulè règ yo. E tou, antesedan familyal, doulè règ, gen moun nan fanmi yo, anpil moun toujou ap plenyen de doulè règ. Si anpil nan fanmi w konn ap plenyen de sa, li pwobab ke si w gen l se antesedan familyal. Kafe son eleman ki ka responsab doulè règ osi, paske kafe li menm son stimilan sistèm nève, li aji sou kò a tankou son an sitiyasyon strès ou strès entansifye doulè règ, se sa k fè anpil fi yo pa dwe bwè kafe pandan ke yo gen règ yo. Kounye a, kisa w ka fè lè ou genyen doulè règ primitif? Ou kapab fè spò, fè beny dlo tyèd, manje anpil fwi avèk legim, pa. fimen, pa bwè alkòl ak kafe pandan ke ou gen règ ou, pa konsome twòp sik avèk twòp grès, manje manje ki rich an kalsyòm, kalsyòm nan li menm li ap pèmèt aske rediksyon doulè règ, youn nan bon sous kalsyòm se lèt, ok. E setyèm bagay la, ou kapab manje manje ki gen manyezyòm, youn nan bon sous manyezyòm pou kapab, youn nan bon sous manyezyòm se legim. Ou kapab manje bon ti pwason, pwason rich an omega 3. Omega 3 li menm li ap ede w sekrete bon prostaglandin ki diferan de sa m te pale anlè a, ok. E pwason ki rich an omega 3, nou kapab jwenn li nan sadin, aran, etc. Kounye a pou doulè règ segondè la, sentòm yo yo menm yo koze pa yon anòmali e li souvan vini kay fi ki te pandan yon peryòd plizoumwen long e fi sa yo te konn gen règ li nòmal san doulè. Kounye a kisa ki koz doulè règ segondè la? E petèt li kapab andometriyoz. Andometriyoz la, li menm se, m pale anpil de sa nan videyo m yo, andometriyoz la, se lè tisi andomèt la, li menm ki se yon kouch nan matris la, olye l ret anndan matris la, yo devlope andeyò matris la, ok? Adenomyoz, lè tisi adomèt yo ap devlope nan misk lan ki se nan matris la ki pèmèt aske li kontrakte. E enfeksyon tou, enfeksyon seksyèlman transmitiv, transmisiv, ok, nou fi, nou ka pran nan fè bagay, si tankou moun nan li menm li genyen kis, li gen fibwòm, li twonp li anfle, oubyen ovè la li menm li anfle, sinechi ki se lè 2 pawa matris yo yo menm yo akole, nou jwenn sa lakay fi ki te fè operasyon tankou sezaryèn, pou fibwòm, fi ki te fè kitaj, enfeksyon nan matris, sterilite etc. Etc. Stenoz sèvikal kote orifis kòl la pou san li menm li ta pase li bouche, lè matris lan li menm li fòme avèk vajen an ki totalman oubyen pasyèlman bouche. Kounye a, kisa ke ou ta sipoze fè si ou genyen doulè règ? Depi ou gen doulè règ, ou dwe al wè jinekològ ou, li menm li pral detèmine si l primitiv oubyen si l segondè. Apre egzamen an, li ap ba w trètman doulè règ la, li menm li pa nòmal. Li pa nòmal pou chak mwa pou w ap soufri avèk yon tèl doulè. M espere ke m trè eksplisit nan videyo sa mes amours, pa bliye pou kapab pataje videyo sa ba l yon fanmi, yon zanmi e pa bliye osi si w poko abòne avè chanèl la, abòne avè chanèl la w pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè epi nou ap wè ankò nan lòt videyo.